Ok, sa n ap gade la, se yon moun ki prale retèl, Boukan Michel. Bon, moun konn non m konnen non Jonas, pitit a Omilis, nou tout konnen sa, tankou nou menm ki nan sèl gwoup. N ap gade moun sa yo, n ap gade lòt bò a, se moun ki soti retèl ki vin travay. E nou gen yon dam ki fè operasyon, yo sot avè l nan bouk Pò Mago sou tèt, sou kad men kad la. Madam, m ap fè yon ti pale avè w silvouplè. Kòman w rele? Vilande. Vilande. Ki bò ou prale? Boukan Michel. Ou prale retèl Boukan Michel. Ki konbyen tan y ap pran konsa pou rive avè w? Katrèdtan. Katrèdtan y ap pote w sou kad la? Wi. E ou menm mesye Jonas, èske nou de sèl la n ap ka rive ansanm avèk moun nan sou kad la, san nou pa jwenn sipò lòt moun? Bon, pou nou de a, nou de a, nou p ap janm kapab. Fòk nou ta gen yon moun, fòk nou ta gen lòt anpil moun ansanm avè nou. Menm kote youn nan nou bouke pou lòt la pran. Si se konsa, nou menm nou p ap ka rive ansanm avè l. E kòmanse ta anpil. E kòmanse ta pou nou pa rate wi. Men yon sitiyasyon nou nan ventenyèm syèk n ap viv, kote yon moun ki ap soti Pò Mago pou rive Retèl sou Boukan Michel. Se wout sa n ap goumen pou n fè la. Nou gen yon pakèt jou n ap travay, nou pa wè kenn otorite. Bon, sèl otorite nou wè se nou wè kazèk Pò Mago avèk kazèk Boukan Michel, men nou pa wè otorite. Nou te pale avèk depite yo bò la ki se mesye Gérard, yo bay non Ponpis. Li di li p ap nan bagay konsa, sa pa enterese l. Mwen menm ki te pale avè l dirèkteman, m panse si yon moun ou ta va rive chèf yon komin, fò w ta va sipòte moun lè y ap fè yon bagay konsa. N ap gade pou n wè sitiyasyon an. E dam nan ap pral chita sou kad la pou yo chaje l, pou yo ale Boukan Michel avè l. Si n evalye distans lan, nou ka mete distans lan nan anviwon 15 kilomèt yo pral fè ansanm avè l sou kad sa n ap gade li pral kouche la. Men nan ki sitiyasyon moun ap viv. Enpi nou menm kòm jèn nou revòlte kontre sa, nou di machin ka rive anlè a tou, omwen motosiklèt ka rive, lè sa lavi a ap pi miyò pou moun yo, yo va sispann pote moun sou kad. Men bebe a, sa k ap vini an se bebe a ki akouche, ok, men ti bebe a, n ap gade men ti bebe a. Nou ok. Medam nan ki chita sou kad la. Yo pral transpòte paske fè operasyon, li pa ka mache. E de moun ki pral pran sou kad la. Nou swete otorite ki ap gade sa, yo va fè yon bagay pou moun nan zòn nan. Ou pa bezwen bay 1000 goud. Gen anpil materyèl ki gen la. Voye materyèl vin ede moun yo pandan y ap pike ansanm avèk pikwa. Omwen, sa pay repete ankò. Nan ventenyèm syèk nou ye, gen lajan. Lajan yo gaspiye mal. Pito se nan wout yo depanse, popilasyon ap viv nan yo. Ok, mèsi. Men reyalite peyi Dayiti. Men kòman n ap viv. Men kòman y ap transpòte kretyen vivan. Men ni wi. Lajan ap gaspiye, men reyalite a, gade sou kad. Nou nan ventenyèm syèk, men ni, men pou sa m ap goumen an, men pou sa m ap goumen m pa vle sa repete, men se li n ap gade la. Se li nou jwenn kòm reyalite, gad kòman y ap transpòte yon moun. N ap gade kòman y ap mare dam nan pou yo pote l. Se sa nou kòm reyalite. La, lokalite sa nou ye la. Kòman zòn sa rele? Isi a la. Se pa Manuel. Kònèy. Zòn sa nou ye la, nou nan Kònèy. Men reyalite. E moun sa yo prale Retèl sou Boukan Michel. Men sa nou gen kòm reyalite. Y ap chaje. Y ap chaje. Nou. Gade, gade byen kòman y ap chaje yon kretyen vivan. Nou gade byen. Gade pou nou wè. Men, Men reyalite peyi Dayiti. Gad kòman y ap transpòte moun. Nou wè byen, nou wè? Gade byen pou nou wè. Gade, men reyalite a. Men ni, nou wè kòman y ap pral avèk yon moun? Men ni. Men kòman y ap pral avèk yon moun. M kwè nenpòt otorite ki ta va wè y, di on mo pou moun sa yo.